Jodi a la mwen vin nan Snap Digital, mwen vin chanje iPhone ki nan menm nan. Sa vle di ou menm ki bezwen trade, ou menm ki bezwen achte yon nouvo iPhone, ebyen ann ale guys. Ok, so la nou nan Smart Digital, mwen vini trade telefòn ki nan menm nan. But si w bezwen yon telefòn tou nèf, w ap jwenn li nenpòt jan w bezwen l lan, ou kapab vini nan Smart Digital, ou p ap regrèt paske se la mwen menm toujou. Quand il s'agit de iPhone, m pa gen lòt referans nan tèt mwen ke Smart Digital. Ok, sa vle di ou menm ki se yon tizè iPhone menm jan avè m, depi iPhone nan soti, ou bezwen chanje l, ou bezwen genyen l, kisa w ap tann pou vin nan Smart Digital? Li chita kò li nan Delma 75, Franyovil, nimewo 68. Vini guys, n ap jwenn original chargeur, n ap jwenn original screen, n ap jwenn case, n ap jwenn AirPods, n ap jwenn tout sa ki gen rapò ansanm avèk iPhone. Timoun, pa gen pi bon kote, pa gen pi kote nou ka santi nou pi alèz. I'm so sorry guys, pa gen kote nou ka santi nou pi alèz ke nan Smart Digital. Lè w vin la, w ap santi w konfòtab, w ap jwenn bon jan sèvis. M garanti w, w ap anvi tounen ankò. Kwè m si w ap anvi chanje iPhone chak 2 mwa oubyen chak semèn. M renmen nou guys. So, pou plis enfòmasyon, n ap kontakte nan nimewo ki ap afiche anba. Alright guys. Oh, m renmen nou.